Madam e mesye, yon gwo bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè w ap gade videyo sa. Donk, jodi a nou vini avèk yon nouvo tutoriel pou ou. Pa bliye non pa mwen se Kenlove Polynice. Donk, n ap mande w abòne avèk chanèl la pandan ke n ap pote de nouvo konesans pou ou deja e n ap tounen nan kèlke segond. Mezanmi, tounen aprè poz lan. Jisteman, nou pral montre w egzakteman yon aplikasyon. Lè yon moun rele w sou WhatsApp, li pa jwenn ou, kòman ke telefòn nan pou kont li fè moun nan reponn san ke w pa manyen l si w ta okipe. E depi w pa pran telefòn nan, depi w aktive aplikasyon sa, y ap kapab fè moun nan repons otomatikman. Donk, se jan ke nou di w lan, si ke ou poko abòne avèk chanèl la, n ap mande w fè sa kounye a, mezanmi. Epi klike sou ti bouton like la, epi pa bliye abòne. Depi ou abòne, ou fin abòne, klike egzakteman sou ti klòch lan pou w ka jwenn tout notifikasyon ke nou lage, paske prèske chak jou nou kite konesans pou ou sou chanèl la. Donk, egzakteman, nou prale sou Play Store. Mwen te tou sou aplikasyon an. Alò, non aplikasyon an se Watch Auto. Vwala, li gentan monte anlè a, se Watch Auto, aplikasyon otomatik. Mwen klike sou li. Donk, mwen te deja gen li enstale, m ap antre egzakteman anndan aplikasyon an. N ap mande w pa bliye fè sa, pa bliye sipòte nou, paske se fason w ka sipòte nou, se ban nou yon ti like epi abòne avèk chanèl la. Donk, pou m kapab aktive aplikasyon sa, m ap klike, yo di m repons otomatik dezaktive. M ap klike sou aktive repons otomatik. La, m ap klike sou anlè ankò pou m ka aktive. Ok. M ap fè bak. Egzakteman tout tèks nou wè la yo, si n vle, nou gen dwa mete yo. Lè yon moun rele m, li pa jwenn mwen, otomatikman WhatsApp mwen ap voye yon tèks ba li. Pa egzanp, si yon moun rele m, li pa jwenn mwen, mete je suis occupé. Texto plus tard. Donk, m ta klike sou li. M klike sou li. Si n ap gade anlè a, n ap wè tèks reponn lan. Se li menm egzakteman, ebyen, aplikasyon an pral reponn pou mwen. Lè m klike sou ti bar telefòn nan, egzakteman yo montre w yon seri de trik. Petèt ou gen dwa mete telefòn nan, ou gen dwa mete sou li an vibrasyon, tant d'autres. Gon fason si w vle, ou gen dwa kreye tèks pa w. Si m ta di tèks sa m mete la, m ta vle retire l. Si m ta vle retire l, mwen klike sou sa ki bò ti kreyon an. Lè m klike sou li, li ouvri yon paj ban mwen. Mwen klike sou ti ba vè sa, ti wonn vè lan. Donk, vwala, se la. Si pa egzanp, mwen vle mete bonjou, ann di nan premye kote w wè flèch la bat la, si yon moun ta di m, bonjou, kòman w ye? M ap montre nou. Bonjou. Kòman w ye? Ok, mwen fin avèk sa. Sa se egzakteman yon mesaj moun nan ekri m. Se di, ou gen dwa imajine w tout mesaj yon moun ka ekri w. Donk, lè moun nan vle ouvè yon konvèsasyon avè w, ou gen dwa mete yo, ou fè yon lis ou mete yo. Pa egzanp, si m ta di m ap reponn mwen byen. E ou? Donk, egzakteman, kèlkeswa moun ki ekri mwen, epi mwen klike nan anlè a ki make repons pèsonalize, mwen klike sou li egzakteman, si n ap gade la, depi yon moun ta ekri m, bonjou, kòman mwen ye, imedyatman mesaj la monte, m pa menm bezwen manyen telefòn nan, WhatsApp mwen ap voye l tounen bay moun nan, mwen byen, e ou? Donk, Se tout trik sa ke m te pote pou ou jodi an. Depi w fin enstale l, ou ka fè sa w vle ladan l, li trè fasil. N ap mande w pa bliye abòne avèk chanèl lan pou kapab sipòte nou e pa bliye ba nou yon ti like pou kapab sipòte nou toujou paske ou pa ka ba nou plis ke sa si w avè nou montre nou ke w avè nou. Pa bliye zanmi m non pa m se Kenlove, si w vle nou m rele m PK. N ap rejwenn mwen nan yon lòt tutorial. Ale tchaw!